ONM te rive akeyi 3 vòl sou tamak ayewopò Toussaint Louverture lan a Pòtoprens. Nan lendi, nou te resevwa 2 vòl. Nan madi, ONM akeyi 3 vòl. E yè mèkredi an, ONM rive akeyi 2 vòl. Ce qui fait un total de 12 vòl, men sepandan, o nivo di Kap yè, kòmanse genyen tou 2 vòl. E nou te resanse on vòl o nivo de l'aéroport du Cap ki te genyen ladan li jisteman 83 pèsòn e yo tout se te gason ke yo te ye. Mentnan, nou resevwa 12 vòl de dimanch a yè mèkredi a, alòske jodi jedi an, vòl yo ap kontinye. Men pou 12 vòl sa yo nou resevwa, li fè jisteman on total de 1314 migran ONM akeyi, 1314 migran soti dimanch pou rive yè mèkredi an. Li te repati konsa, ansanm de moun ONM te akeyi yo. 332 fanm, 545 gason e nou te resevwa egalman 404 timoun, san oubliye les 83 zòm akeyi jisteman o Kap Ayisyen ki fè total de 1314.